Plèt, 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 ou konn sa l ye deja. Depi w wè vizaj sa, ou deja konnen se Black Verite. Ebyen, nou ba nou sipò, kouraj ou. Anndan feyton ki se Move Zanmi k ap bay anpil pwoblèm sou entènèt la, sou chanèl sa ki se Black Production Haïti. Ebyen, si w vle ankouraje nou, annik moute. Si w renmen Black Verite kòman l ap byen jwe a, annik monte, ale, like, abòne, epi pataje videyo a. Pa gen. Mwen menm se Makis. Si nou renmen travay k ap fèt la, anvayi nou. Anvayi m, anvayi m, anvayi m. One love. Aya, le bon pasyans. Si nou renmen travay k ap fèt la, pou nou ankouraje, abòne, pataje, pou nou ka rive pli wo. Ye, ye, ye. Mwen menm se Wendy. Si nou renmen sa k ap fèt la, se ann ankouraje l, bay like la, pataje videyo a, epi tchaw. Ye ye, nou konn sa l ye deja, se Wasdè. Tout zanmi m yo, tout fanatik mwen yo k anvi nou avanse ak travay la, abòne, kòmante, pataje. Ayiti kòm etranje, tout zanmi m yo an jeneral, ede nou mache ak travay la. One love. Nou konnen deja, non pa m se Wideline. Si nou renmen travay la, abòne epi like, kòmante, pataje videyo epi ok. Mèsi fan yo. Blo blo, non pa m se Vag Lavi, e abòne si nou renmen travay la epi pou n avanse vè lavan. Ede m priye, o non de Jezi, vè lavan. Yes, se sa l ye, one love.